Lè w gen kontak fizik ak timoun yo, sa fè yo santi yo renmen yo, yo an sekirite epi emosyonèlman yo konekte ak paran yo. Kontak sa yo kòmanse byen bonè depi ti bebe a fèt nan bay tete, nan pote, bo ak anbrase ti bebe w la ak karès dous. Konstwi lyen solid atravè swen atantif gen ladan l souri ak ti bebe w la, sèvi ak yon langaj ki gen anpil tandrès lè w ap pale ak li, epi rele ti bebe w la bèl ti non. Entèraksyon afektif diminye nivo estrès, bay konfò epi ede timoun yo kontwole emosyon yo. Pinisyon kòporèl fè timoun nan gen difikilte pou li kontwole emosyon l, li fè l viv ak enkyetid, li estrese epi li twomatize. Kontak fizik pozitif ede konstwi konfyans ant timoun nan ak paran an. Kontak fizik pozitif se blòk ki bati yon relasyon ki gen anpil respè ak lanmou pou pitit ou epi li favorize devlopman sèvo yo.